Yon gran, gran, gran salitasyon, mes amours. Bonjou, bonswa. A nenpòt lè ou pral gade videyo sa. Epizòd nimewo 7 la gen yon ti pwoblèm ladan li, guys. Si nou wè kòmansman feyton an gen yon ti bwi, manke son, li gen ti silans ladan li, se paske moun ki travay feyton an, li mete son copyright ladan li. So, mwen wè m ap pran twòp tan pou m retann feyton an travay ankò. Mwen oblije mute son yo. Mwen lage feyton an konsa. Na eskize m si nou wè gen kote ki genyen ti son ki koupe anba epizòd yo. Ok? Se yon pwoblèm mwen t ap bat pou m rezoud li e ki pa arive rezoud. Mwen just mute son an, mwen retire son yo e mwen lage epizòd la. Si nou wè gen kote son koupe ladan, na padone m, sa p ap rekòmanse ankò. Ok, just toujou kontinye pataje pou nou, sipòte nou, ou p ap regrèt. Mwen retire son yo pou m kapab kontinye feyton an. Dakò, mes amours? Ouvri l. M panse ke se koulè prefere w. Epi sa k pase? Pou mwen jodi a figi a yon ti jan fen, sa k pase bebe? Ou gen pwoblèm? Wi, m gen pwoblèm. Sa k pase? E si se pa yon pwoblèm, m gen de pwoblèm. Bebe, pa bliye sa m te di w. Kounye a la, ou atake yon lòt nivo. Ou se madanm bòs kounye a. Ki pwoblèm pou pral genyen? Vwala, se sa k ban m pwoblèm nan. M pa ka madanm bòs pou tèt mwen gade eta l ye. Ah, men cheri. Gade eta zong mwen. Pa bliye, poukisa w gen, ou gen. Gade m. Èske w pa gen telefòn mwen? M gen telefòn ou? Epi ou, m panse ou konn tout biznis mwen nèt, menm si il est vrai ke m enpe partou, men ou gen nimewo telefòn mwen. Ok. Ou di m ou gen anpil biznis w ap regle, biznis sesi, sela. Chak lè m ekri w, ou pa janm reponn mesaj yo, yo toujou an liy, donk m pa ka madan bòs pou m ekri w, m panse mwen ki ofisyèl. Bebe, listen, listen. M se youn nan ti grenn ou yo? Listen, I don't have time. M prèske pa gen tan. Men tout tan mwen, m bizi. Yo di m pale anglè, konpè. M okipe anpil. An pasan, gon ti kwen famatik anlè a, m deja al ladan wi. Vrèman? Yeah. M pa ka ap mache fè limena sèlman, fò m chèche yon, sa w panse? Fò m chèche yon travay pou m bay tèt mwen. Epi m pa gen pwoblèm non. M ap voye lajan pou ou. Men di non bebe, gen lontan m pa wè w, ou pa janm pase bò kote m, sa vle di kisa m gen la bebe? M pa gen tan bebe. Ou ka imajine w, m prèske kouri tout mond lan, m pa janm rankontre yon moun tankou w. Oh wow. Ou se sèl moun ki fè kè m plezi. M gen enpresyon w gen plis langaj ke lajan. Ou kwè sa w di an? Poutan m pa ba w manti cheri. M pa mèt lajan m, e mwen m kreye kont bank pa m, m gen bank pa m, wi se pou m mèt lajan m. Ou pa gen kont bank pa w e ou pa vide lajan sou mwen. Men cheri, bon ou pa bon, ou pa bon. Se ti flè sa ou ban mwen. Non, m jis kòmanse avèk sa toujou pou mwen ki entansyon ke w genyen, èske w se yon moun ki vrèman ki vin pou l jwi lajan e pou l ale baby? Bon ou wè m kontan. Ou kontan? Ou pa konprann ke w kontan men, ou menm yon ti bo t ap bon mwen apre lè w fin pran l nan. Non cheri, ou ta di m pran ti bo depi 35 sa. Ebyen, di non, sa w panse? Antoulèka cheri m bezwen kòb la m plezi. Ya, bay lajan sa m di w m ap jere sa pou ou. M ap jere sa pou ou. Si m pa renmen fòm fason ke m kite w ye an, Mezanmi gade m. M madan bòs pa yon jwèt menm. Ou konprann? Ya. Epi tou fòk ou lè m ba w lajan an tou fòk ou rele sou kò w, ou konprann? Oh cheri, pa enkyete w m ap rele sou kò m papi. Ya cheri, jan m di w la mwen m pa ka kanpe nan solèy sa non cheri, n ap depase. Bon. Si se desizyon w cheri. E pa si se desizyon m, se ka kanpe nan solèy la epi w ki wè, ann ale cheri. Ann ale bebe. Bebe, ann ale ti non. Ann ale. Ebyen, ann ale mon amour. M pa ka konprann anyen. Paske men, jan m wè la, genlè mama ap plenyen m. Misye ap ban m may menm. E genlè mwen k koz sa wi, paske chak jou, chak jou, chak jou m ap bay misye may. M pa janm bay misye anyen. Bon sa pou m fè. Kòm misye se yon nèg ki renmen tande ti mizik li, m ap oblije achte yon ti radyo pou li. Lè konsa, tout sa k genyen l ap di m. Paske m ap swiv m wè gen ti bagay ki kache, li pa janm vle di m. Fò m repanse bagay yo vre. Fò m ka ede l. Paske si lòt fanm nan nan kay la menm ap jere l, l ap kenbe tout sekrè pou li. Kòm mwen m pa ba l anyen, e sa k fè l ap moulen m konsa. M konn sa m ap fè pou li. Chet, ok, kounye a m wè sa k fè sa. Mwen m pral achte mouda misye. M pral achte siveyans misye. M ap achte ti adwa pou li la, m boure l anlè. M ale. Gen yon bagay m te just anvi pale ansanm avèk ou, ke m pa konnen èske ou pral aksepte ansanm avèk li. Sa w panse ke vakans lan nou t al pase la leksteryè? Nou t al fè yon ti plezi, tankou la n al nan ti plaj, bagay sa yo. Sa w panse de sa? M pa konnen, e ou k ap mennen m vwayaje? Non. M toujou reve yon sèl kote pou m al la, paske se li k ap mennen m. M anvi w mennen m lakou Dubai menm. Sa w panse? Ou fè son bèl kote, wi. E wi. Ya, bon, m te menm ki t ap panse, paske nan moman la se yon kote ke tout mond la nèt, tout moun nan mond la ta renmen al vizite. Ah bon? Sa vle di w ap mennen m la? Of course. Oh, se sa mwen renmen, wi. Te m di w, gon lòt bagay ankò, wi. Epi, fòk tout bagay rete an jere menm. Ya, kilè w ap pase, w ap pase kote m nan kay mwen? E pa nan kay, e pa nan kay premye kote a non, se kote m di w, kote m gen pisin nan. Kay m gen pisin nan. Se la pou ta rete, m ta fè yon ti, m ta, omwen, m ta fè yon ti enjoy nou. Kilè? Kilè? Bon, next time. Kilè, wi, mon chéri. Wi. Linèt sa, tèt chaje. Ou se cheri m pa prete non. Fòk m ale, ou konnen m gen de bagay pou m al regle pou manman. E vre? Pou mwen. Ok, cheri. Dakò. Bye bye. Waw! Gade yon lavi mesye. Ebyen poukisa yo pran bòs la? Pou yon mawozo? Hein? Yon timoun li pa gen pyès lajan sou kont li, li pa gen anyen l ap fè. Sa l panse m pral mennen l lakou Dubai. Lakou Dubai sa mesye. Humm, genlè se sou machin li pral. Fòk ou ta rele zanmi w lan pou m kale wi paske ou sonje dènyèman manti m te di w m bay manmi m lan? Ebyen se yon lòt manti m ba l la ankò pou m ka vini. A vrè di fòk m ka pase bò kay la pou m ka ranje sa avè l pou m ka di si manmi m mande l kòman pou l fè. Ou konprann? Sa vle di w p ap ka pase yon ti moman avè m manmi? M ap, m ap, m ap fè yon ti rete ansanm avè w la men fòk ou rele zanmi w lan. Pou l ka fè prezentasyon pou li? Wi. Byen, ban m fè sa. Telefòn ou plen kòd. Ou pa konn tout? On sèl m konnen. Alo? Kote w ye la frè? Ahh ebyen vin jwenn mwen vin jwenn mwen dèyè legliz la pou m ka fè w prezante a mennaj mwen. W ap fè sa? Fò w pa twò rete non paske l p ap rete anpil li deyò depi maten, fò w ta fè yon jan pou m ka voye l ale byen rapid wi. Ebyen oke frè m ap tann ou. Ya. Li pral vini wi. Ebyen ok. M p ap kenbe w tan. Apre sa nou fini. Manman. Ou stupid jodi a. Sa k pase w la? M pa gen anyen non. Yo, zantray, acho, èske sa gen menm? Poze wi menn. Yo mò te banm de menn, sa gen menn? Men ki jan n te pale a frè? Yo, konsènan de sa w t ap di m nan menn. Sa k pase menm? An ou konnen frè, nèg poze. Bay dan. Jan m te di w la menn, e moun nan m pral prezante w. Baby, sa se Calvens. Bon zanmi m Calvens, Keyou. Keyou? Oh Keyou, anchante, se Calvens. Ok, m se pi bon zanmi misye, menm jan l ka di nou deja. Bon, si l pa di w sa deja, m panse l fon erè. Li toujou pale m de ou. Premye pa e kounye a li ka yo prezante m wi. Oh non, m alèz deja, Keyou. Ok. Bon, Bebe toujou pale m de ou, li di m ou se pi bon zanmi l. Li di m pe enpòt sa l genyen, se li menm li rakonte w. E l toujou di m konsa, E lè l t ap vin koutize m, se ou menm ki te pouse l ale syèl. Misye rakonte w tout bagay sa yo tou? Wi, li di m tou sa. Tèt chaje wi. Bon, jan l di w la, se sa. Misye te toujou gen santiman, sèt, men kòmsi l te toujou gen yon ti bagay ki t ap peze l. Bon, se mwen menm ki te di l vrèman, depi l gen santiman, men piga l kache w li, jis avwe w li. Bon, si w wè relasyon sa ka fèt jounen jodi, bon, Misye, fanm nan te tou renmen m wi. Fanm nan pa t vle di m sa. M konn sa wi. Fanm nan te timid. M swete nou bòn vi a de. Men, avan sa tou, ou konnen mwen menm, menm jan misye ka di w, e m pa t vrèman konn ou vrèman, men m konn konseye nou vrèman. Men, ou konnen, nan lavi, depi yon moun soti pou fè yon relasyon ki kòmsi sere, de moun ki vle antann yo pou yo viv, w ap toujou jwenn kòmsi moun ki vle kòmsi di dis, di dat, yon pakèt bagay, kòmsi fè w kwè nan yon pakèt bagay. Sa vle di, yo fè w pa kwè nan tripotay. Wè mwen ma bebe, nou pa kwè nan kalomni, rago pa enfliyanse sou nou. Ok, menm jan tou, ou konnen, gen bagay, si w renmen nèg ou, nèg ou renmen w, gen bagay ou pa ka fè l. Ok, but gen ti bagay, menm jan nèg lan li p ap fè w li an, depi l chwazi renmen w, ou menm tou fò w renmen l. Nan renmen pa gen atis. Gen lanmou. Sa m kwè nan. Gen lanmou. Ok, men se bòn vi a de. Enben, sa n ap fè, n ap tou fè wout la ansanm? Enben, ann fè wout la ansanm, men. N ale bebe. Wi. N al kot Dibi avè. Ann ale. Oh, jodi a e pou ou, men. Trè byento, men, m gen pou m prezante w moun pa m tou, wi, baz. Bèl ekip. E sa l ye, wi, men. Oh, mama. Oh, gade yon moun. Mwen pa janm wè w. M la wi, m poze m. Gen lontan m pa wè w vre wi. Sa k regle? Jan m wè w ap chat nan telefòn nan la konsa. Ah, e pa vre cheri, e pa vre. Ou konnen m. Ou fin limena nèt wi. Ah, kisa m fin limena sa? M ap gade. Hey, paske w bò lakay w anpil. M tou rete, rete. M vin fè w ti frechè la. Bon, se ou moun ap pase la, e toutouni w ye la wi. Kot toutouni an? E rad ki sou mwen? Ou pa wè sa k sou ou la? M pa konnen sè m. E ou menm k ap pral fè. Ann pale bon koze non. Ann pale bon koze, mwen menm k ap di. Manman w met dlo nan mè a. Ki bagay mè w ap pase, w ap pale la pitit? Oh, ou pa byen nan tèt ou? Kòman m pa byen nan tèt mwen? Jan w te bagay nan, oh. Se timoun mè w ye. Banm tou rakonte w yon ti istwa cheri. M ap tande w cheri. Ou sonje lè. Banm mete kas. Ou sonje lè nou te ansanm mwen ou menm Keyou a? Lè n t ap pale apre sa m te fache m te vire w sou. Ou p ap janm fè menaj? Non, m ap fè wi, m ap tann. Lè m rive nan wout la, m kwaze yon ti nèg. E pa ti mè a k kwaze a ti gason. On pè te kwaze avè l. Oh, pa fè sa. M te. Kòman on pè a? M di w m kwaze yon ti gason. M kwaze yon ti gason. Li te vin frape avè m epi. Non, m p ap ka fè anpil tan. Pito m kite kòdone m pou ou epi w a rele m bak. Aprè li vin fin frape avè m la, kounya la nou tonbe pale, nou fè konesans. Aprè sa nou chanje nimewo epi l rele m, nou pale, nou pran randevou, aprè sa nou tou renmen. Sa k gen la? Sa k gen la? Hey! Oh, manman. Sa k gen la, kòkòt? Ban m chita. Anmen a wè jan nou la, kot sa k gen la? Li byen, ou konnen. Oh, ki sa w mande l pou Kevin-G? Oh, Fanm sa pa janm pa gon pwoblèm avèm ou menm. Non, e pa kesyon de sa. Sa w gen gentan ap mande l pou Kevin-G? Depi nou jwenn nou 3 se pwoblèm, pa vre? Anmen vin ak solisyon an non. Poukisa nou pran moun pa ka mande pou. M ka mande pou Kevin-G m pa konnen l gen mennaj. Lòt semèn nan mwen menm lè w poko banm non nèg ou a m Li gen nèg? Kisa? Ou gen nèg? Ou pa tande di mè a gen mennaj? Hey! Èske w sonje dènyèman lè nou t ap pale a? Lè nou t ap pale anlè a? Wi! Oh, m te ba w rakonte istwa pou mwen. Sa w ap di m la, e pa pawòl mò ap regle, m ap fout ou nan lari menm. Oh, oh. Gade, koulè m te kwaze yon ti gason, ti gason an frape m. Ou ta fout li yon souflèt, ou enterese w ba l, li ba l nimewo telefòn li kounya. Depi w wè sa. Li renmen avè l. Èske ou menm e souflèt ou konn ba yo? Mwen menm pou ba yo souflèt, m renmen gason. Tout moun konnen m renmen gason. Mwen m renmen gason osi. Loura, ou ki renmen avè l? Depi kilè ou te konsa manman? Loura, ou pa ka renmen gason non. An pasan, m di manman m konsa, se lakay ou m vini, m vin penyen w pou m ka al ba w bil nan wi. Wi. Kounya ou tonbe nan bay manti. Ebyen ann ale non bann limena. Eh, gen mennaj! Mennaj! M pral mete nou deyò medam. Ayy! Ebyen ma chérie, m tou pa antre bò la, ou konnen manti m te bay manmi an pitit. Pa gen pwoblèm chérie. Ou pa vin bo mwen? Anmwey, m ap tou ale avè Loura sè mwen. Ebyen ale non. Bye bye! Ok. Ok, Benji ap vin rele. M pa t konnen li te byen bon, m sot pale avè l talè, m konnen li. Konnen w pa konn sa k pare pou ou la sè. Devan kè m pa gen zanmi cheri.